Lojikman, mesye, si yon nèg vòlè yon bidon gaz, 2 bidon gaz, ou vòlè, m ta vle di yon kabrit, vòlè kèlke bannann, ou ka fè sa. Men yon dosye osi enpòtan, 3 mwa pa sifizan, paske misye gen 47 moun pou le moman pou l tande, 3 mwa pa sifizan pou misye ta rann yon òdonans. Mwen m kwè ke jij la, fò l mande yon pwolongasyon, paske, ban m anonse jij la sa, yo gen entansyon ranplase l pa yon lòt. Pour mieux asseoir le coup d'État et protéger les vrais coupables. Yon jij ki gen yon dosye osi enpòtan nan men l, se yon jij ke moun dwe soutni. M pa byen konn misye menm. Kite m eksplike nou. Jij la voye korespondans bay CSPJ pou l prezante l yon bidjè. CSPJ pa okipe l. Jij la pa menm ka achte yon tikè pou l al Miami, pou l al kontinye ankèt la, paske gen yon seri de moun pou l tande, li pa kapab. Li pa gen kòb pou l peye otèl. Li pa gen kòb pou l lwe yon machin. Sekirite ki ta jij la, anpil lè yo oblije kite paske yo pa ba yo frè. Bon, kijan yon jij pral bay Jovenel jistis nan yon sitiyasyon konsa? Donk, ou mande l depòte, ou mande l retire kò l, sa vle di lòt k ap vini an, w ap ba l mwayen sa yo? Paske fò l gen mwayen sa yo. Mesye, Jovenel mouri nèt. Si se konsa, Jovenel mouri nèt. Deja. Men ki objektif mesye yo genyen lè yo vle chanje jij la? Yo vle akize Claude Joseph. Yo vle akize Ariel. Y ap oryante dosye a vè yon lòt sib. E 2 sektè pa yo ki fè kou a, a pran pouvwa. Paske lè yo diminye kapasite Ariel, y ap afebli l e yo pral pran pouvwa. E lè yo fè tout sa nèt, Michel Martelly tou mouri nan fim nan. Paske anfas, ils ont peur de Michel Martelly. E yo bezwen tou glise dosye a yon jan pou yo mete, endekse Michel Martelly nan asasina. M wè tout moun pè ap pede pale, yo poko konprann. Kòmsi se sa anfas bezwen fè. E men kote yo pral pase. Yon lòt enfòmasyon m pral ba nou la, avan m konkli. M vle adrese m a jij la kòm sitwayen, Mesye Orelien, ke m pa konnen. Fò w pa fè konfyans a tout deklarasyon ke Vincent fè. Paske misye fè yon deklarasyon kote l di li byen anpil ak youn nan manm wo eta majò lapolis la. Kite m di w, kite m presize pou ou. Efektivman, gen youn nan manm eta majò a ki te pale ak misye. Men m pral eksplike sa k te pase. Nan youn nan ak ke m te fè yo, sitou l'acte 4, Vincent te nan kay ki dèyè komisarya a. E youn nan chèf yo, asavwa Léon Charles, resevwa yon kout fil de yon otorite amerikèn ki di l ke nan ravisè yo, ravisè yo bezwen rann tèt yo. E l bay misye yon nimewo telefòn. Misye pran nimewo a e li rele ladan l. E efektivman, nèg yo di, y ap rann tèt yo. Men se Ayisyano-Ameriken ki t ap pale a misye. Yo vle, y ap rann tèt yo, yo vle negosye. Kounye a, sa Léon Charles fè? Léon Charles pale ak dcpj, asavwa Leconte, li di sa w panse. Leconte di li, Ann pridan. Pito n mete PM nan okouran. Yo met Claude Joseph okouran, e Claude di si ravisè yo vle rann tèt yo, pa gen pwoblèm, arete tout. Pandan Léon Charles ap pale nan telefòn nan, li remake nèg yo se divèsyon y ap fè, li tande nèg yo k ap pale, e divèsyon y ap fè se tan yo t ap fè pou lannuit pou yo ka sove. E Léon Charles pale avèk otorite ki te la yo, li bay aso pou yo arete nèg yo. Donk fò jij la trè klè sou bagay sa. E pa bliye non Marco, nèg mwen bliye, te gen nan ravisè yo ki te entèveni sou radyo. Yo te gentan pale nan radyo. Ok? Pou yo di e pa t objektif yo sa. E divèsyon yo t ap fè. Y atake nèg yo. Donk, Vincent e Solage yo rann tèt yo, e se aprè sa atak la vin fèt. Jodi a, jij la an difikilte, paske yo vle retire dosye a nan men n. E nèg k ap batay pou retire dosye a nan men n nan, Marco, misye gen yon kan politik. E kan politik misye a se yon kan anti-Martelly, se yon kan k anvi pran pouvwa. Donk, tout moun a konprann. Mentnan, m rezève m le dwa pou m pale nou de rankont ki te genyen ant Claude Joseph avèk Ariel avan la revokasyon. Sa a se yon scoop, piske Claude pral envite n, paske n ap envite Claude, yo gen pou ann Ayiti. Donk, m ap fini pou m di, pou m bay yon lòt ti nouvèl, Marco, gen yon ministè, yo dekouvri plis ke 200 chèk zonbi ladan l. Y ap tann moun vin rekipere chèk yo, moun yo pa janm vin. Paske moun sa yo, se de moun ki pati k al Ozetazini, ki pran tps. Genyen tou, se pòz maladi yo yo pran, yo pati al Ozetazini. Donk, ministè sa a, c'est le ministère du commerce. Tout chèk yo la. E se sa k fè, minis komès la mande tout moun, ke m pa konn misye non, li mande tout moun ki bezwen vin touche chèk, paske e pa e virman yo te konn fè. E ekonomis la eksplike bagay sa. Se virman yo te konn fè. Moun nan li ret laba epi yo fè virman pou li, li pa janm vin travay. Enben, kite m di nou, tout ministè e konsa yo ye. Se virman. Tout ministè yo nèt se virman yo fè, paske yo pa peye yo lòt jan ankò. Donk, nou mande tout lòt minis yo pou yo fè menm bagay la. Lè sa a, y a rantre plis kòb. Li te konsa nan ONA tou. Li te konsa nan ONA. Nouvo direktè ki vini an. Misye. Misye Dias ke l bay chèk. Chèk. E tout moun vin touche. Tout moun vin touche. Si ou pa vin touche, se ke ou pa la. E yo deja bay moun yon delè, apre sa, y ap revoke l. Se pa de kòb Leta pral antre. Pwofesè misye debake an pèsòn. E vre? Enben, genlè gen espwa? Ah, gen anpil, gen anpil refòm k ap fèt. Bon, byen evidaman, Ayiti se yon peyi difisil. W ap pale de direktè ONA? Y ap revoke l tou. Wi, se sa m di w. Se pa refòm yo y ap tann. Non. Se plis politik ki fèt, pa gen teknik. Ah, depi w vin pou chanje sa, y ap revoke w, monchè. Ah, men, mesye, sa di Jovenel t ap mouri kanmenm? Ah, ou pa ta ka pa mouri, monchè, misye vin fè chanjman. W ap mouri, monchè. Jovenel gen ènmi pwisan. Ou kwè tout nèg y ap revoke yo? Bon, chans pou Nesmy yo tounen avè l. Men, non, li gen dwa pa rete tou, wi. Li gen dwa pa rete, depi w vin fè chanjman, y ap revoke w. Bon, antouka, m te vle vin avèk enfòmasyon sa a pou nou. E jan m wè sitiyasyon ye la, afè jij, se sèl jij la ki ka fè yon efò pou bay Jovenel jistis. Men tout aparèy ki la, se yon aparèy anti-Jovenel. Men jij la pou kò l p ap kapab. P ap kapab. Paske gade, mesye, bon, ban m di nou yon bagay. Bon, bon, yon nèg pa ka konsa kòm jij, w ap mennen yon dosye konsa epi pou w pòv. Ki chwa w genyen? Ou gen chwa kite sa, oubyen w antre nan koripsyon, ou pran lajan, pou w pa bay rezilta. Sistèm sa a pa ka pèmèt ke jij la bay Jovenel jistis. Li p ap kapab. Ah. E si Jovenel nan sistèm nan, l mouri tou, sistèm nan p ap kite l jwenn jistis tou. Donk se yon lòt sistèm pou ki bay jistis. Sa yon lòt sistèm. Donk yo gen dwa toujou ap tou gon pwosè k fèt wi sou asasina Jovenel. Wi. L ap fèt lè peyi a chanje. Chanje, wi. Fèt aprè 50 an. Men pou le moman, pwosedi a ap kòmanse, kontinye epi l'affaire sera classée. En attendant l'assassinat du nouveau président. E pa de nouvo prezidan m di. Non, yo poko ap asasinen ankò. Yes, non, yo p ap tann tout tan sa. Non, paske moun k ap vin prezidan yo tou p ap pran chans. Se sa. Se petèt, se yon move presedan, sa ye. Se yon trè move presedan, paske 10 pwochen moun ki pral prezidan pandan 50 ane k ap vini yo, gen dosye yo p ap janm manyen yo. Dayè, fò w rann nou kont ke tout dosye Jovenel, tout moun ap reprann plas yo. Alèz. Donk, kòm tout moun ap reprann plas yo, pa gen nèg ki pral prezidan la ki pral vin anmède nèg yo ankò. Wè? Donk, sa vle di devlopman pa pou yo menm, nou pa ladan l menm, non? Non, nou poko nan devlopman. Dayè, fòk te gen yon leson ki te bay, fòk te gen yon bagay ki te trase. Fòk te trase yon egzanp lè Jovenel mouri a. Donk, kòm Jovenel mouri kounye a, tout moun ap tann jistis, e misye p ap jwenn jistis. Donk, 10 pwochen prezidan n pral gen la yo, y ap mache sou pinga yo. Y ap pran fòm vaz la. Evidaman, paske y ap konnen y ap asasinen yo. Keseswa PEN, keseswa komisyon an, kèlkeswa moun nan, kèlkeswa moun nan, y ap oblije pran l paske sinon, menm gwoup moun yo ap tiye yo ankò. Evidaman. Bon, w ap wè Ariel la, gon pil kontra l pral oblije rebay. Si l pa rebay yo, li p ap bon pou li. Li gen, la, la, men fò l pran yon jan, menm si w ap rebay yo, bay yo sou lòt non. Ou pa ka bay menm non ankò, Ariel. Ou konprann? Ou pa ka bay menm non ankò. Li te voye lòt moun vin pran yo. Bon, ban m di w non, bon, bay yon kòb ki kontra. Leta ayisyen pral dwe pa gen, ekonomis la pral eksplike nou sa. Pou gwo pèp la, wi, Gary, pa gen kòb an Ayiti. Non, pa gen kòb nan Leta. Gary, jeneralman. Non, peyi a tou ap fonksyone, Gary, gen kòb. E peyi a ap fonksyone, gen kòb. Paske, pa bliye non, Gary, nou gon ekonomi de rant. Anpil bagay k ap pede rantre nan peyi a. M ta renmen ekonomis lan pale tou de afè kontrebann nan. Evidaman. Paske kòb nou ka rantre nan kesyon kontrebann nan. Ok? M bezwen konn sa. Epi kòb gaz la ke n genyen an, ke Leta ayisyen pa vle peye a, kounye a sa ou pral fè ak kòb sa? M bezwen konnen egzakteman. Ou konprann? Epi m tande yo di tou, se asenisman yo pral fè ane, nan fen ane a. Bon, yo kòmanse? Yo kòmanse, wi, m wè moun a mayo. Ap fè asenisman. Mayo jòn, yo di y ap pwòpte pou ka gon bon Nwèl. Pou ka bon Nwèl? Wi, wi. Jovenel mouri epi yo vle gen bon Nwèl. Yon bon Nwèl, wi. Nwèl rive, inosan yo. Ane a gen Nwèl. Val, monchè, nou pa resevwa ekonomis lan, fèt paw. Wi, pratikman. Pale di nou. Men sa k pase menm? Kilè nou pran komisarya sa la menm? Ah, jodi an nou pran lapolis la fè kòl ba yo la menm. Li pa la, nou pran komisarya a bèt la menm. Pa gen viktim, pa gen viktim nan polisye yo? Polisye ki nan cha a voye nèg ti bat nan cha menm. Wè nou pran komisarya la de menm. Sa e komisarya sa? Wi, nou kraze tèt sou yo la menm. Ok. E sa ke nou kraze la menm, e la ke nou panse ki te nou fè ravaj sa yo menm. Pa gen polisye viktim? Non, pa gen polisye viktim, yo fè lage. E pa polisye nan komisarya tou non menm, e pa polisye. Kiyès, kiyès ladan l, kiyès, kiyès? Nèg ti ba yo menm, nèg ti ba yo menm, ki nan komisarya yo. Espas komisarya. Wè gen inifòm lapolis sou ou. Wè gen inifòm lapolis sou ou. Inifòm, wè inifòm lapolis sou ou, fò w jwenn li. Non. E nèg ti ba yo ki la, ou ta fè di nou an? Ok. Ou fè w kouri. Ok. Antre nou al kanpe. Men. Fabien, m ap rele w talè menm. Vwala, sa se komisarya. Vwala zanmi entènot, tout fanatik Ann Wè Lakay yo, nou kapab swiv kòman sa ye o nivo komisarya Matisan, ebyen nou anndan komisarya la, nan moman n ap pale a la, e nou ka viv kòman sa ye li menm anndan komisarya Matisan nan moman n ap pale a la, zanmi entènot, tout fanatik nou menm yo, ebyen nou la n ap founi, nou ka founi enfòmasyon, ebyen. Kòman sa sa ye li menm? N ap fè w viv kòman sa ye e n ap pwogrese anndan komisarya Matisan. Zanmi entènot. Vin gad moto malere yo te pran, yo ap fè pase mizè. Wè li? Gade. Men moto malere yo te pran. Men moto sa, nou menm ki met dife nan moto yo? Wi. Hein? Pandan la, m konnen goumen pa goumen, bagay goumen pa gen. Goumen gen. Gen dife, gen tout bagay nèt.